Kòman nou ye zanmi m yo, sa kap fèt, kòman nou ye? Pa bliye nou sou chanèl Louis Jean Patience. Jounen jodi a m vin pote yon ti videyo pou nou, trè fasil, kote m vin montre ou pou kapab kontwole èske kanè ou te fè tramite nan rejistro sivil la, èske li disponib. Ebyen, si kanè a disponib, jodi a n ap montre w kòman pou tcheke sa pou wè èske kanè a disponib. Si l pako disponib tou, ebyen w ap wè kanè a pako disponib. Ok, ann ale. Kisa w ap gen pou fè zanmi pa m? Ou genyen pou w antre sou Google. E ou antre sou Google. Lè w fin antre sou Google, w ap tann li ouvri, si toutfwa entènèt ou lan. Ok. Lè l fin ouvri, ou jwenn paj la konsa. Epi w ap antre sit etranje li a ki se registro civil. W ap ekri registro civil. Ok. L ap ba ou l konsa. Lè ou fin jwenn pati sa, ebyen w ap klike sou Cédula, Identidad y Pasaporte. Ok. Lè ou fin klike sou Cédula de Identidad y Pasaporte, w ap jwenn li konsa. Estado de solicitud de cédula de identidad pasaporte. Ok, dèske se pou kanè a ou t ap tcheke, ebyen men kisa w ap fè zanmi pa m. La, yo mande w retour, yo mande ou tipo de documento. Tipo de documento epi retour. Sa w ap fè, w ap mete retour. Ou fin mete retour egzanp. Ok la, lè ou fin mete retour, sa ou gen pou fè, ebyen w ap seleksyone ki tip de dokiman. Ok, cédula de identidad a extranjero. Ok. Lè ou fin mete de bagay sa yo, ebyen sa w ap gen pou fè zanmi m, e ou wè 5 ti lèt sa yo, 6 ki la, w ap mete yo jan yo ye a, sa ki majiskil w ap kite l majiskil, sa ki miniskil tou w ap kite l miniskil. Epi nou pati. C E R W T U J. Ok. Depi ou fin mete 6 ti lèt sa yo, dèfwa yo konn vini 5 tou. Aprè ou fin mete yo, sa w ap fè, ebyen w ap pase men w monte konsa. Epi ou prale nan aceptar. Lè w fin klike nan aceptar, ou revize byen, ou mete tout bagay ou kòrèk, retour nòmal, e 5 ti lèt yo kòrèk, epi ou klike nan aceptar. Ya. Kounye a la, w ap vin wè kote li montre w route la anba, epi l ap make estado. Pa m nan mwen, m gentan jwenn li, ou wè l make documento entregado a usuario. Si li disponib nan registro civil la, w ap wè l make disponible. Si l an tramite tou, yo pako depoze l pou al chèche l, w ap wè l make en trámite. Donk, lè w fin wè estado a, w avanse vini bò isit, ebyen wè nan ki oficina li ye, si l disponib, oubyen yo te ba ou l tou, w ap wè nan ki ofisin yo te fè sa pou ou. Epi la, fecha entrega. La mwen, m ap wè m te jwenn pa m nan depi 28 novanm 2020 a midi. Ebyen, zanmi pa m, se konsa. De tout fason, si ou te renmen videyo a, e ou kapab abòne avèk chanèl la, ou kapab pataje l tou avèk yon zanmi w ki bezwen konnen èske kanè l disponib, se nan biwo a pou l te oblije ale. Ebyen, nou pote ti videyo sa pou ou. De tout fason, menm ou kapab gade l, ou kapab montre yon zanmi w tou kòman pou l fè l. Ou konprann? Se konsa. E m ap mande nou pou nou kapab abòne avèk chanèl la epi ede m pataje videyo yo e pou m kapab pote plis bagay pou nou. Ou menm ki ta bezwen konnen kòman pou desann sètifika, antecedente, tout bagay sa yo, ebyen abòne avèk chanèl la. Trè byento, n ap pote bagay sa yo pou ou. Paske gen anpil bagay m kapab montre nou atravè de paj YouTube mwen.